Lè moun ki pral ede w oubyen moun ki te ka pwomèt ou y ap ede w lan kanpe nan wout, you gotta push yourself. Ou oblije pouse tèt ou. Ou kapab fè yon bèl karyè, pi bèl pase moun ki gen pi plis talan pase w la. Pi plis talan pase w la. Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Billy Wow. M kontan anpil anpil pou videyo jodi a. M kontan pou 2 rezon. M kontan paske m pral bay de sekrè nan videyo sa. E m kontan tou paske nou pral bay opòtinite avèk 10 moun pou yo kapab gratwitman jwenn on akonpanyman ki pral bon anpil pou karyè yo. So rete jiska fen videyo a pou w pa pèdi anyen, anyen menm. Al abone epi retounen nan videyo a pou nou kapab vin ansanm dekouvri sekrè sa yo e pwofite de opòtinite ke nou pral ofri avèk kèk grenn moun. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Bonjou oubyen bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo a, se zanmi w Billy Lilit, oubyen w kapab di Billy Wow, Billy Wow pour les fans, pour les intimes. Yes guys, jodi a, sijè a se, men kijan w ka eksploze apati de ti kras talan ke w genyen an, ok? Ou pa konn wè gen de moun, yo just rete konsa, swa yo fè yon ti videyo tou kout, oubyen yo just al chante yon kote epi tout moun wè yo, tout moun emèveye, wow, waw, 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 epi yo vle ede yo, epi moun sa yo rapidman, yo monte. Men gen yon seri de lòt moun tou, yo gen talan. Men talan an se pa talan pa yo a ki pi ekstraòdinè nan tout talan yo. Men kounye a la kesyon se èske talan sa ke moun sa santi l genyen an li sifi pou l fè l reyisi? Mwen ka di ke wi, talan sa ka mennen w trè trè lwen. E se sa menm nou pral wè jodi a. Depi w santi ke w gen talan, videyo sa se pou ou, ou dwe swiv videyo sa nèt. Ebyen, kite m di w ke wi, nou ka ede w, wi, ou ka avanse. Ya, nou pral wè ansanm jodi a 3 gwo bagay pou konnen si w santi se de ou m ap pale nan videyo sa. Ok? Moun pa fè foli pou talan w lan, men ou konnen w gen talan, men ou wè ke w gen talan. Oubyen gen kèk moun ki di w gen talan. 3 gwo bagay nou pral wè ansanm. Si w santi ou se moun sa ki gen talan men ki pa gen talan ki pi ekstraòdinè la, kite m di w ke premye bagay ou pral bezwen fè, ou pral bezwen pran tèt ou e sa w ap fè a oserye. Dayè, ou gen yon avantaj sou moun ki gen yon talan ekstraòdinè la. Moun ki gen talan ki pi ekstraòdinè la, li pi fasil jwenn moun k ap ede l, li pi fasil konnen ke moun pral ede l. Men ou menm, lè w konnen ke talan pa w lan, se pa li menm ki pi emèveye moun, enben, kisa w pral fè? Premye bagay ou pral konnen, ou pral fè, ou pral konnen ke, monchè, nan karyè ke m vle konstwi a, nan kote m vle rive a, m se pral yonn nan premye moun ki pral pouse tèt mwen anpil. Donk, pou montre w ki avantaj ke w gentan genyen sou moun sa. Donk, premye bagay ke m vle w fè, ou menm ki santi m ap pale avè w, se pran tèt ou avèk sa w ap fè a trè o serye. Menm si tout moun pa pran w o serye, ou menm pran tèt ou o serye. Pa doute de anyen. Jis mete nan objektif ou, mete nan lis ou ke m vle fè karyè nan mizik, m vle fè karyè nan chante. Epi, ou pral kòmanse travay pou li. Pandan ke moun ki gen talan ekstraòdinè la ap panse a kòman l ka emèveye moun, kòman l ka itilize talan l lan, ou menm panse avèk kòman ti kras talan ke w genyen an ou ka fè yon karyè ansanm avè l. Li klè, li senp ke tout moun k ap mennen yo, tout moun ki fè gwo siksè yo, se pa moun ki pi talantye yo. Mwen menm m konnen de moun ki vrèman ekstrèmman talantye, malerezman, malerezman ki pa fè karyè. E m ap di ke videyo sa kapab ede w tou si w santi ou vrèman talantye epi moun pa voye je gade w. Videyo sa ap ede w anpil. Pa doute de tèt ou menm jan m sot di lòt moun yo. Epi avanse. Dezyèm bagay w ap bezwen fè, w ap bezwen aprann peye pri a. Gen moun, lè yo bezwen fè yon bagay oubyen lè yo nan yon domèn kèlkonk, yo toujou santi ke, ebyen, pou yo pran yon sèvis, sèvis la koute twòp kòb. An m pale, pa egzanp, m ap pale de si w bezwen pran yon fòmasyon, si w bezwen fè yon beat, si w bezwen pou yon moun filme yon videyo pou ou, pa santi ke kòb la twòp. Lè m di sa, fòk ou vrèman gade tou pa rapò avèk sa ki genyen ki disponib sou mache a. Si w ka jwenn li pi bon mache avèk kalite, yes, pran l. Men, pandan m di w peye pri a, mwen di w peye pri a pou 3 bagay. Gen sèvis ou pran nan men yon moun, se pa sèvis la vre ou peye moun nan. Ou kapab pran sèvis la pou 3 bagay. Ou peye pou 3 bagay. Met nan may ou ke w peye pou 3 bagay. Ou peye 1, pou enspirasyon ke bagay sa oubyen moman sa ou pral pase a oubyen sèvis sa ke w pral pran nan men moun nan, kisa l pote pou ou kòm enspirasyon. 2, ou pran l pou akwentans. Lè ou pale de akwentans, ou pale de kòmsi kiyès ou konnen, a kiyès ou konn travay deja. Gon moun ki pral travay avè w jis paske l tande w te travay avèk maestro entèl, li tande w te travay avèk tèl studio. Osi senp ke sa. Donk ou pran l pou enspirasyon, akwentans, e finalman ou pran l pou eksperyans. Paske lè w pral pale, ou pral yon moun ki eksperimante. Ann di w pa t janm konn al nan yon studio anvan, epi w vin peye pou w al nan yon studio pou w al pran yon sèvis. Monchè, lè w ap pale avèk lòt moun ki poko janm al nan yon studio, ou ka di, yeah, lè w pral nan studio, men kòman sa ye. Ou konprann? So, tout sa yo se bagay ou kapab, ban m di, ou pran yon sèvis, men ou pa peye pou sèvis la, ou peye pou 3 bagay sa yo m sot di w la la. Si w santi ke talan w pa, you know, ou pa moun ki gen pi plis talan ki egziste a. Alright. Twazyèm bagay pou ou menm ki santi ou pa moun ki gen plis talan, se fè wout long nan. Yo, fè wout long nan. Lè m di w fè wout long nan, kisa m vle di? Ou pral bezwen fè wout kote ke se ou k pral ede tèt ou anpil la. Ou pral push tèt ou anpil la. Paske si w pa vle fè sa k pa sa pou w reyisi, ou pral bezwen ede tèt ou anpil. Lè m di fè sa k pa sa pou reyisi a, gen moun ki fè sa k pa sa epi k pa reyisi tou. Ok, so kòman ou pral ka ede tèt ou? Ban m di m gen 2 videyo ke m konnen ki ka ede w anpil. M fè yon videyo sou 7 valè ajoute ke yon atis ka devlope lakay li. Videyo sa bon pou gade. M fè yon videyo sou 17 etap ou kapab pase pou gon mizik konplè. Gade videyo sa yo, m panse y ap ede w anpil, y ap enspire w anpil. Men lè m di ann fè wout long nan, mwen vle pale de gon seri de kapasite se ou k pral devlope yo lakay ou. Degaje w pou w ka fè yon ti flyer, met tèt ou sou li. Ou pral jwe tèl kote, fò w ka fè l. Itilize yon telefòn, yon aplikasyon sou telefòn, aprann fè l. Right? Aprann kòman ou ka fè yon beat, aprann jwe gita, aprann jwe piano, aprann ka edit yon videyo menm si avèk telefòn ou, pi devan amelyore w, panse pou fè l avèk, m pa konnen, yon bon lojisyèl, aprann yon bagay, aprann de bagay, plizyè bagay ki ka ede w nan karyè w. Paske gen de lè, lè moun ki pral ede w oubyen moun ki te ka pwomèt ou y ap ede w lan kanpe nan wout, you gotta push yourself. Ou oblije pouse tèt ou pou w kapab reyalize l, paske pa bliye ou gon karyè pou fè. Right? Mwen menm k ap pale avè nou an, nan moman m ap pale avè nou an, m se yon egzanp vivan. Petèt m poko kote m vle ye a, m poko atenn siksè m vle atenn nan. Men gen bagay, tout sa m ap di nou yo se bagay ke m travay sou yo anpil. Pandan m ap pale avè nou an, mwen pèsonèlman, mwen kapab fè ti afich mwen pou kont mwen, mwen kapab fè beat mwen pou kont mwen, menm si m fenk kòmanse. M ka anrejistre tèt mwen pou kont mwen, m ka fè montaj videyo pou tèt mwen. Gon pakèt bagay ke m ka fè pou tèt mwen, ke m devlope au fur et à mesure. Li pran m tan, e gen bagay ki poko ka parèt, paske vrèman pwosesis daprantisaj yo, yo pran tan. E fè de bagay tankou fè mizik, videyo, yo pran tan. Yo pran tan, yo pran kòb tou, fòk mwen di nou sa. Men, fòk ou gen yon vizyon. Depi ou gen vizyon an, ou wè ou vle fè karyè la, ou kapab kòmanse. Kòmanse e ou kapab ateri, ou kapab fè yon bèl karyè, pi bèl pase moun ki gen pi plis talan pase w la. Trust me. Right? Kounye a la, mwen te pwomèt nou, guys. M te pwomèt nou ke mwen pote opòtinite pou nou. Wi. Anpil moun toujou ap mande m kòman m ka travay avè yo, kòman yo ka kontakte m, m fè yon mizik m ta renmen w tande l, de bagay konsa. Ok? So sa fè m kontan anpil paske finalman mwen deside ede oubyen akonpanye, ban m di 10 moun pou nou kòmanse. So byen si nou gen des inisyativ pi devan ki pral peyan, men pou kounya sa m ap pale nou an la, sa s on bagay gratis ke l pral ye. N ap pran 10 moun, n ap ede yo. Pral fè yon gwoup WhatsApp avèk 10 moun. 10 moun sa yo, m pwomèt nou akonpanyman nan ki sans? Pou m tande sa nou genyen kòm pwojè, pou m ban nou konsèy, pou m revize paj nou yo sou rezo sosyal, menm ede nou avèk de bagay. M pa vle pwomèt twòp sou videyo a, men yon bèl ti pwogram pou 10 moun ki vle ann avanse ansanm, ann grandi ansanm. Ekri "Mwen enterese" anba kòmantè videyo sa w ap gade a la, Ekri mwen enterese and then kite nimewo telefòn ou, mwen m ap kontakte w pèsonèlman e n ap avanse. Lè nou fin fè gwoup la, n ap bay de devwa, n ap di men kisa pou fè, on moun ki pa patisipe, on moun ki te la jis pou la, ki pa fè sa n mande yo, malerezman, n ap oblije retire w paske gen lòt moun k ap bezwen pou nou akonpanye yo, pou nou ede yo. Guys, j'ai vraiment hâte de voir ce que ça va donner avec vous. M pwomèt nou akonpanyman an, an nou pran l, an nou sezi okazyon an pou ke nou kapab kòmanse and then lanse nou definitivman. M panse sa se ap yon opòtinite ki ap bon, ki ap enòm pou nou. Donk, pa bliye guys. Alright guys, thank you so much paske nou t ap swiv videyo sa. Se avèk nou zanmi nou Billy Wow. M pral fè efò pou m kapab ban nou videyo omwen chak weekend pou nou gade. E m espere tou ke moun sa yo ke m pral akonpanye a, kèk fwa n ap kapab mete yo nan videyo YouTube si yo vle, pou yo kapab pale e di ke kisa ke yo te aprann e kisa ke yo benefisye de pwogram sa ke nou fenk ap start la. Guys, se te yon plezi pou nou te ansanm. Mwen renmen nou anpil. Pataje, kòmante, abone, like. M ap pwofite voye gwo big up pou moun sa yo, vrèman moun sa yo, nan dènye videyo ke m te fè a, se moun ki ban mwen bon jan love ladan l. M salye Resan Officiel, Thomas Lavoux, e à propos de l'amour, mèsi anpil, mèsi pou love nou. Kontinye kòmante, pataje, abone. And then se tout bagay sa yo k ap ban mwen plis motivasyon pou m kontinye ede nou, pou nou kontinye ban nou bèl videyo. Guys, à la prochaine. Se te Billy Wow. Epi n ap kwaze nan pwochèn videyo. Ciao.